Rasanble, rasanble, Ayisyen tout kote, jou a rive pou bagay yo chanje. Mouvman Nasyonal pou Transparans. Nou bezwen chanjman, devlopman entegre, yon lòt Leta. Konpatriyòt ki nan Nò yo, manm, senpatizan ak alye Mouvman Nasyonal pou Transparans, nan non zansèt yo m ap di nou ayibobo. Mwen koube m byen ba pou m remèsye nou tout ki la jodi an, ki pran tan ak kouraj pou vin pote kole, pou vin mete men nan mouvman sila. Jodi a fè egzakteman 5 lane, depi 2 jenn gason pitit peyi an te pran desizyon pou pote devan nou yon lòt pwojè pou gouvènans peyi a. 5 lane aprè, nou rive nan depatman Nò pou nou fè de jounen an pa sèlman yon lansman, men yon gwo moman pou mouvman an, yon gwo moman pou depatman Nò, yon gwo moman pou Ayiti tout antye. Reyini jodi a nan depatman Nò, yonn nan depatman ki toujou nan premye liy batay pou chanjman an, se pa yon aza. Se prèv ke Mouvman Nasyonal pou Transparans vle travay kote chanjman toujou pran nesans. Mwen menm kòm kowòdonatè nasyonal Mouvman Nasyonal pou Transparans, mwen santi yon fyète espesyal lè mwen wè enèji, mobilizasyon ak detèminasyon ki travèse tout kategori moun ki prezan isit la nan Vèsay. Mouvman Nasyonal pou Transparans se pa yon mouvman diskou, se yon misyon. Misyon pou pote verite, misyon pou pote transparans, misyon pou pote responsabilite ak bon gouvènans nan kè lavi politik peyi an. Soti Obòy pou rive Pilat, pase Okap, pase Limonad jouk rive Rankit ak Laviktwa, anpil jenn fanm ak jenn gason ap mande chanjman, y ap mande lespwa, y ap mande travay, y ap mande sekirite, pou yo ka viv nan yon peyi kote yo kapab reyalize rèv yo. Prezans nou isit la maten an, se prèv ke nou pare pou pote flanbo revandikasyon sa yo pi lwen toujou. Pou yon lòt kalte dirijan, pou yon lòt kalte Leta, pou yon lòt kalte depatman Nò, pou yon lòt Ayiti. Lansman Mouvman Nasyonal pou Transparans nan depatman Nò peyi a, se prèv ke chanjman pa dwe rete yon rèv. Chanjman kòmanse ak nou, chanjman kòmanse nan Nò, chanjman kòmanse konnya. Mèsi paske nou pare pou pote flanm mobilizasyon sa pi lwen toujou. Mèsi paske mwen wè nou pare pou nou pote flanm Mouvman Nasyonal pou Transparans lan pi lwen. Ann lanse Mouvman Nasyonal pou Transparans lan ak fòs, disiplin, kouraj ak detèminasyon, men sitou nan lespwa yon lòt Ayiti, paske Ayiti bezwen chanjman. Mèsi ak tout konpatriyòt nan Nò yo, bon lansman. Toutouni Mouvman Nasyonal pou Transparans.